Kòman w ye la, Firmin? Bonsoir, ou menm ki fenk branche, pataje live la. Nou pral fè yon ti pale sou estime de soi. E ki kote estime de soi sa sòti? Ki jan nou fè gen estime de soi ki wo? Ki jan fè pa yon lòt moun ba? E m pa konnen si n ap gentan rive nan mwayen pou kapab anplwaye pou estim ou kapab nan yon nivo ki pi elve. Si nou pa gen tan, n ap pote l nan yon lòt emisyon. Pataje live la, nou pral fè ti pale antre nou. Bonsoir, bonsoir. Byenvini nan emisyon Point de réflexion. Kontinye pataje live la pou nou fè ti pale, pataje des idées ansanm e pou ede nou, pou ede kominote nou, pou ede fanmi nou, pou ede pitit nou. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. Firmin, bonsoir. Jamie, bonsoir. Pataje live la. Kòman nou ye? Kòman weekend nou te pase? Sa nou regle? Kòman pitit nou ye? Travay nou? Si n ap pale, m ka mande nou kòman aktivite nou ye. Donk, pataje live la, nou pral fè yon ti pale. Nou gen yon envite ki abitye la deja, se Gayline. L ap yon ti jan an reta, men avan ke l rantre, n ap kòmanse pale, epi lè l vini, n ap rantre nan emisyon an. Kontinye pataje live la. Malerezman, m pa ka met mizik pou yo pa desann live la. Bonswa, bonswa pou ou menm ki fenk branche. Pataje live la, nou pral fè yon ti pale sou estime de soi, sa yo rele self esteem an anglè. Self esteem, self confidence. Konfyans an swa. Pataje live la, nou pral kòmanse nan kèlke minit. Ankò bonswa pou nou menm ki fenk branche. M ap mande nou pou nou sipòte sponsor emisyon an ki se Avoka Mackenley Augustin nan biwo Blaise Law Office ki nan Pompano Beach, Florida. Yo bay sèvis pou moun ki ap divòse, moun ki tonbe nan travay, men yo spesyalize plis si w fè aksidan machin. Si w fè aksidan machin, lè w fin rele 911, ou fin rele 911, rele avoka Mackenley nan 954 388 53 00. Lè w fin rele 911, rele ofis biwo avoka Mackenley Augustin. Pataje live la, nou pral fè yon ti pale sou estime de soi, ki benefis, ki enpòtans ki genyen lè yon moun kwè nan tèt li. Pauline, ma chère cousine, bonsoir. Gabriel, bonsoir. Pataje live la, nou pral fè yon ti pale antre nou. Sonje li enpòtan pou nou ekri kòmantè nou, e sijesyon nou. Si nou gen yon kesyon, ekri yo anba live la. Evens, byenvini nan emisyon Coin de réflexion. Jodi a se dimanch 4 jen, nou wè nou gentan rantre nan yon lòt mwa, nou gentan nan katriyèm jou an. Sa vle di, jou yo pa chita, lavi a pa chita. Donk ou menm tou, ou pa ka chita, ou oblije chèche mwayen pou avanse, ou oblije dekouvri tèt ou, ou oblije chèche konnen kiyès ou ye. Ou pa ka ret chita paske tan an pa ret chita. Sa vle di ou menm tou fòk ou avanse. E si ou menm se yon paran, li ankò pi enpòtan pou w konprann tan an, paske timoun nou yo akoz de entènèt la, yo gentan pi devan e nou menm nou an aryè. Donk, si ou menm se yon paran ki pa konn entènèt, chèche yon moun pou ede w, pou montre w, pou pale w de kisa entènèt ye, pou w kapab fè plis efò pou jere pitit ou, pou jere tèt ou. Nou pral kòmanse. Lè envite a monte, n a branche. Ban m yon segonn. Ok. Nou vle pale jodi a. Oh, Zelda, bonsoir. Sa fè lontan. Vanessa, bonsoir. Jodi a, nou vin pale de ki benefis, ki enpòtans sa genyen lè mwen menm mwen kwè nan tèt mwen, lè ou menm ou kwè nan tèt ou, lè chak grenn nan nou, nou kwè nan moun ke nou ye a. Bonsoir. Donk nou vin pale de self esteem, nou vin pale de Estime de soi, nou vin pale de self confidence, nou vin pale de confiance en soi. Kisa ki self esteem? Tout an moun ap di self esteem, estime de soi, kisa l ye? Se kijan ou renmen tèt ou, kijan ou valorize tèt ou. Èske ou menm se yon moun ki bay tèt ou valè? Èske ou menm se yon moun ki renmen tèt ou? Self confidence, confiance en soi, jan ou kwè nan tèt ou, jan ou kwè nan abilite, nan kalite ke ou genyen, nan bon sans du jugement. Bon jijman, èske ou menm se yon moun ki ka pote bon jijman? Se sa self confidence. Èske ou kwè nan tèt ou? Èske ou kwè nan abilite ke ou genyen? Nou tout, nou chak grenn nan nou gen abilite lakay nou. Nou gen dwa pa eksplore li, nou gen dwa pa eksplwate li, men se pa paske nou pa gen abilite a. Chak moun gen abilite lakay yo, se menm jan chak moun gen fòs, chak moun gen feblès. Se menm bagay la. Jodi a mwen vle pale ki kote, ki jan, kòman estime de soi yon moun fòme, kòman estime de soi nou kòmanse. Paske si ou konnen, li toujou bon pou konnen kote ou sòti, dekwa pou konnen kote ou prale. E si estime de soi m li ba, self confidence mwen, self esteem mwen is very low, fòk mwen konnen ki kote, kisa ki koz sa. E de la, mwen kapab chèche mwayen pou m monte l nan yon nivo ki pi wo. Premye bagay la, li sòti nan mesaj ke paran ou, paran, lè m di paran, nan kilti nou, nou gen extended family, sa nou rele extended family, ki se granmè, matant, marenn, etc. Oubyen moun ki te nan anviwònman ou lè ou t ap grandi, moun ki t ap leve ou yo. Se mesaj ke moun sa yo te ba ou, ki jwe yon wòl nan estime de soi ou, ki jwe yon wòl nan confiance en soi. E pa egzanp, èske ou menm ki manman, m konnen aktyèlman isit se yon abitid anpil moun fè sa, byen ke m pa t vrèman konn wè l Ayiti, m pa t vrèman konn tande l, e m gen anpil moun ke m pale avè l ki nan laj mwen, e ki pa vrèman te leve konsa. Èske paran w, moun ki t ap elve w lan te toujou di ou bèl? Li fè w santi ke ou bèl, ou se yon moun ki espesyal. Ou gen bèl zye. Oh, rad sa fè w byen, cheve w byen fèt. Èske moun ki nan anviwònman w te konn mete mesaj sa yo nan zòrèy ou? Èske moun nan te konn di w entelijan? Se tout mo sa yo ki kreye estime de soi nou. Men, gen pawòl lèd ke moun ki t ap grandi w la, paran oubyen granmè, granpè ki t ap elve w lan, te konn di w, ki te deja ou pa grandi ak yon estime de soi. Ou pa t genyen l paske yo pa t mete l nan ou. Se pa ou menm ki kale l, se moun, se anviwònman w ki kreye estime de soi w. Sonson, Julie, welcome nan emisyon Coin de Réflexion. Guerline, si w anba live la, fè m siy pou m kapab pran w. Sa vle di, si yon moun te konn di w ou stipid lè w ap grandi, lè w te gen 3, 4, 5 an, si yon moun te konn di w ou lèd tankou papa w oubyen ou lèd tankou manman w, se yon moun ki pa t ede estime de soi w. Si moun sa te konn di w ou kreten, moun sa pa t ede estime de soi w. Sa se premye bagay la. Se mesaj ke anviwònman w, paran w, moun ki t ap elve w, te mete nan zòrèy ou, ki te enkrane nan tèt ou, ki te fè ou menm ou te grandi ak yon estime de soi. E si moun nan pa t mete bon pawòl, li te mete move grenn, ou pa t gen estime de soi. Pandan w ap grandi, ou kapab goumen pou w kreye estime de soi w. Yes, e John di ti vagabon, y ap di w ti vagabon, ti sanzave, tout sa yo se move pawòl ki pa ede estime de soi w. Dezyèm kote estime de soi nou sòti, se nan mesaj sosyete a pwopaje, nan mesaj sosyete a mete deyò nan televizyon, nan magazin, nan radyo, nan entènèt. Se mesaj sa. Wi, gen yon mo Zelda di, ou pap janm anyen. Lè ou gen yon timoun 3, 4, 5 an, 6 an, pou ap di l pawòl sa yo, se pawòl ki di e se pawòl ki peze lou nan lespri timoun nan. Si timoun nan pa pran byen, si lè l kontinye ap grandi, li pa gen bon moun ki ankadre l, ou pap janm anyen se yon pawòl ki ka detwi yon moun. M ap retounen nan dezyèm kote, dezyèm kote mesaj ki voye bay nou, se anviwònman, se sosyete a. Sa nou wè nan televizyon, nan magazin, nan jounal, nan entènèt, nan radyo, sa nou tande, se mesaj ke sosyete a valorize, se li ki pral kreye, jwe yon lòt wòl nan kreye estime de soi w. Pa egzanp, si sosyete a se yon sosyete ki valorize lajan, gen moun ki pa k ap panse paske m gen anpil lajan, m gen yon nivo estime de soi ki wo, ditou pa. Si sosyete a valorize bote, moun nan kapab panse paske l bèl, li pa bezwen al lekòl, l ap jwenn tout sa l bezwen, li panse li all that. Se pa vre. Si sosyete a valorize machin ki chè, fòk ou kouri yon machin ki chè pou w santi se yon moun ou ye. Si sosyete a valorize renmen, si sosyete a valorize recycling, kijan pou nou resikle, recycle, kijan pou nou kenbe tè a vèt. Se kisa sosyete a valorize. Se dezyèm bagay ki kreye estime de soi yon moun. Twazyèm bagay la, se mesaj ki soti nan ou menm. Nan chak grenn nan nou se mesaj ou te voye bay tèt ou pandan ke ou t ap grandi. M pral ba nou kèk egzanp. Pa egzanp, lè Joanne fè yon erè pandan l ap jwe yon enstriman nan yon konsè, epi Joanne rete li di tèt li, A, m swete m pa t fè erè sa a. Men, m si ke m ap fè mye pwochèn fwa. Oubyen tou, li rann li kont ke kounye a m fè mye. M te pi mal, men kounye a m fè mye. Èske mesaj sa se yon mesaj ki negatif oubyen se yon mesaj ki pozitif? Tandike, si Steve fè menm erè a pandan l ap jwe yon enstriman nan konsè la, epi Steve di nan tèt li, M p ap janm ka jwe byen ditou ditou, m pa konprann bagay sa, m toujou ap pèdi. Èske mesaj sa se yon mesaj ki pozitif oubyen li negatif? Pa Joanne nan pozitif, paske Joanne di ke li ka fè mye, oubyen tou li di mwen fè mye fwa sa. Men Steve li menm, li gentan tou dekouraje, e li gentan di ke, a, m pa kwè m ap janm ka jwe byen, bagay sa yon ti jan difisil. Li gentan mete nan tèt li ke li difisil. Yon lòt egzanp ankò, kòm se nan sezon prom, tout timoun pa al nan prom, lè w nan high school, pou moun ki te pase high school isi, prom se tankou se yon gala yo fè nan petèt yon mwa anvan lekòl fèmen. Men tout jèn ti, tout ti medam yo ap atann ke yon jèn nan ti gason yo vin mande pou mennen l nan prom. Se yon bagay ki nòmal. E konsa tou, gen moun, pa gen moun ki mande yo, yo jis ale nan prom avèk zanmi yo. Betty, bonsoir. Welcome to the show. Si kounya. Joanne pa jwenn yon jèn gason ki mande l pou l al nan prom? Èske sa se yon pwoblèm? Èske fò Joanne kite sa detwi l? E Joanne di, bon, pèsonn pa mande m pou m al nan prom, m pral ale ansanm avèk zanmi m. M ap enjoy mwen, m ap amize m, m ap manje, m ap danse, m ap hang out avèk zanmi m. Men si Steve li menm, li apwoche de 3 ti demwazèl, epi ti demwazèl yo di non, yo gen moun deja, oubyen yo pa twò renmen fòm tèt Steve, yo pa dakò. Epi Steve di, wè, ay, m pap ka ale nan prom sa paske menm si m ale, m pap ka amize m, m pap pase yon bon moman paske m pral ret chita pou kont mwen. Steve gentan pa kwè nan tèt li, Steve gentan desann valè tèt li paske li pa panse li ka fè yon bagay pou tèt li pou ke prom nan soti yon bagay ke li amize l, li pase yon bon moman. Gayline, si w anba live la, ekri yon mesaj pou m kapab wè w. Sa se yon pwoblèm. Se sa k fè mwen di se mesaj ke ou menm ou voye bay tèt ou pandan ke w ap grandi, lè w nan laj timoun ou nan laj adolesan. Se mesaj ke ou voye bay tèt ou ki kreye estime de soi. Kisa w te di nan tèt ou lè w t ap aprann monte bisiklèt epi w tonbe? Kisa k te pase nan tèt ou? E chak tan m ap travay avèk yon timoun, mwen rive nan pati, paske gen anpil anpil timoun isi, nou p ap imajine, ki genyen very very low self esteem. Estime de soi yo trè trè ba. Yo pa kwè nan tèt yo, yo pa valorize tèt yo, yo pa renmen tèt yo. Yves Rose, bonsoir. Mwen sonje, de team, gen kèk moun anba live la, fanmi m oubyen kèk gwoup zanmi ke nou te nan yon gwoup Rayon d'Espoir du Sacré Cœur, nou te konn al kouri sou boulva, mwen kwè nan ete, nan summer. Epi gen youn nan jou, lè nou kouri, gen de lè lè n ap tounen, n ap monte bisiklèt pou retounen lakay nou. Mwen sonje, m te tonbe. Lè m tonbe, ou konnen timoun, mwen m sonje ki laj m te gen, petèt 12, 12, 11, 12 an. Epi, jenou m te grave. Otomatikman, mwen t ap kriye, otomatikman, mwen gentan di nan tèt mwen m p ap janm monte bisiklèt ankò. Èske ou konnen jiskaprezan, mwen fèk sot aprann monte bisiklèt nan mwa novanm lan. E mwen rele neve m, m ta pral fè de twa jou, mwen rele neve m yo, mwen di, m ap vini, fò m aprann monte bisiklèt. Mwa novanm ki sot pase a. Donk, mwen menm, mwen te voye yon mesaj negatif nan tèt mwen lè m te tonbe nan bisiklèt la. E sa paralize m un peu, gade jis ki lè mwen vin aprann monte bisiklèt. Kisa ou menm ou te di nan tèt ou lè w te gen difikilte pou aprann yon bagay lekòl, lè ke ou t ap goumen nan chimi, matematik, anglè, kisa ou te di nan tèt ou? Kisa ou te di nan tèt ou lè paran w te reprimande w? Paske anpil fwa gen timoun lè paran reprimande yo, yo konn panse, oh se paske yo pa renmen m, se paske yo pa this, se paske yo pa that, yo pa wè l pozitif, yo toujou ap gade aspè ki negatif la. Kisa ou menm ou te di nan tèt ou lè yo pa t pran w nan ekip foutbòl la? Lè yo pa t pran w, you didn't make it to the basketball team, you didn't make the soccer team, you didn't make the cheerleading squad, whatever it is, ki mesaj ou te bay nan tèt ou? Èske ou te di ke m ap eseye ankò lòt ane? Oubyen ou te jis give up, ou pa kontan ou give up? Ou te kòmanse aprann pyano, ou jwenn yon ti difikilte ladan, ou lage l. Ou ba sa vag. Ki mesaj ou te voye bay tèt ou? Se 3 bagay sa yo. Se la estime de soi moun fòme. Premye a, se mesaj ke paran w, anviwònman w te konn ap di nan zòrèy ou ki antre nan kràn tèt ou. Dezyèmman, se mesaj ke sosyete a valorize. Lajan, pouvwa, machin, ki sa ki rele bote pou yo. Ki sa yo valorize? Twazyèm nan, Se ki mesaj ou menm ou te voye bay tèt ou? Ki mesaj ou menm ou te voye bay tèt ou? Depi ke ou chita, ou reflechi, ou gade nan kiyès nan 3 sa yo ki koz ke ou gen low self esteem, ki koz ke estime de soi ou trè ba, w ap ka chèche mwayen pou ranje estime de soi ou. Anpil fwa, anpil fwa n ap chèche fè bagay pou fè moun renmen nou, pou nou santi nou enpòtan nan yon gwoup. Pa egzanp, lè timoun yo rive nan laj pibète, mwen di sa plizyè fwa, Gaylene si w anba live la fè m siy, lè timoun yo rive nan laj pibète, se lè sa a nan laj 12, 13, 14, kounye a l kòmanse yon ti jan pi bonè wi, 11, gen kèk timoun menm 10 an yo kòmanse fòme, sitou tifi yo, y ap chèche wè ak ki gwoup de moun, ki gwoup detidyan, ki gwoup delèv nan lekòl yo ke yo asosye. E le pli souvan w ap wè sa nan middle school, sa vle di nan 6, 7, uityèm grade. Pafwa l konn kòmanse nan senkyèm grade. E si timoun sa, li pa gen yon bon ankadreman, lè m di bon ankadreman, li pa gen de paran ki ankadre l, ki la, k ap sipòte l, k ap chemine ansanm avè l, timoun sa kapab chwazi gwoup timoun k ap goumen yo, timoun sa kapab chwazi gwoup timoun ki renmen bully, ki renmen anmède lòt timoun, timoun sa kapab chwazi gwoup timoun ki renmen skip klas, sa vle di, kòman w di skip ankò an kreyòl? Yo pa al nan klas, yo sere dèyè pòtebo yo, yo rete anndan twalèt yo, y ap bay blag. E timoun sa kapab chwazi yon pakèt lòt gwoup ki genyen pou yo asosye avè l, paske se la yo kòmanse chèche konnen kiyès ke mwen ye. E se la paran, sa ke ou te fè pandan timoun nan t ap grandi, sa ke ou kontinye ap fè toujou, se la timoun nan pral chèche konnen kiyès ke mwen ye, ki moun ke mwen ye. N ap li Sè Yves Rose ki di, sa mwen di nan tèt mwen, m te timid anpil, m te nyèz anpil, m kraze tout depi lè m al lekòl nòmal, elèv yo toujou ap ri m paske m pa ka li byen, paske m te timid. Leve pitit, egzakteman. Sa se youn nan egzanp, ou kapab timid, wi. M te timid tou. M te timid tou. Ou chèche yon mwayen pou kraze timidite a. Èske w ap rete ou di ou timid? Paske ou kapab yon moun ki timid men ou gen anpil potansyalite. W ap kite timidite a kraze potansyalite ou genyen ke ou te ka pote yon chanjman lakay ou, ou te ka pote yon chanjman nan lekòl ou, ou te ka pote yon chanjman nan legliz ou, ou te ka pote yon chanjman nan kominote ou. Men malerezman ou kite timidite a akapare ou epi ou pa fè sa ke ou gen nan kè w, sa ke ou bon ladan an. Li trè enpòtan. Se sa k fè m di n, nou chèche bagay pou nou fè lòt moun renmen nou, pou se lòt moun ki pou fè w santi ke ou enpòtan, pou w santi ke nan gwoup la, m byen la, se gwoup sa ki fè m moun ke mwen ye a. Men ou bliye, li enpòtan pou w renmen pwòp tèt ou dabò. Li enpòtan pou w renmen tèt ou an premye. E lè m di sa, se pa yon bagay dans le vide. Paske lè w pa renmen tèt ou, ou nan yon gwoup de moun ki ba w valè, ki fè w santi w enpòtan, men ofon, moun yo kapab wè w bon nan yon bagay, men yo rann yo kont ke ou pa renmen tèt ou, ou pa bay tèt ou valè ke yo menm y ap ba ou. Ou pa wè valè ke yo menm y ap ba ou. M pral eseye pran envite nou. Gayline Orange, nou konnen ki toujou la. Wi. Gayline li di m pa kapab pran w. Eseye voye envitasyon an pou mwen. M pa wè w ankò. Eseye voye envitasyon an pou mwen, Gayline. Li trè trè enpòtan pou ou menm pou renmen tèt ou dabò. Se tèt ou pou renmen an premye. Se nan ou pou lanmou an soti. Lanmou ke ou gen pou tèt ou, se lè sa ou pral ka separe l avèk lòt moun. Guerline, voye yon envitasyon pou mwen paske m pa wè ou sou ekran mwen ankò. Eskize m. Fòk nou aprann konnen kiyès nou ye. Fòk nou konnen otantisite nou, ki vrè moun ke ou ye a. Fò nou fokis sou kalite nou. Fòk nou anbrase fòs nou menm jan nou anbrase feblès nou. Pa gen moun ki pa fèt avèk feblès. Tout moun gen kalite, tout moun gen feblès. Gayline, mwen pa wè w, eseye voye envitasyon an pou mwen silteplè. M pa wè w nan ekran an. Fòk nou fokis sou kalite nou, fò nou anbrase fòs nou menm jan nou anbrase feblès nou. You must embrace your strength the same way you must embrace your weaknesses. Sè Yves Rose di yon bagay ki trè enpòtan. Pa rete kote moun ap kraze w, moun pa rekonèt valè w. Anpil fwa nou fè erè sa, nou rete, nou konnen tèl moun pa renmen nou, men nou sèmante fò se avèk moun sa ke nou fonksyone. Nou sèmante fò se kote moun sa, menm lè moun nan pa renmen w. Fokis sou rèv nou, fòk nou fokis sou pasyon nou. Sa ou panse de ou a, sa m panse de mwen, li pi enpòtan ke sa ou menm ou panse de mwen. Sa w panse de ou a, li pi enpòtan ke sa mwen menm mwen panse de ou. Se pa sa m panse de ou a ki pi enpòtan, men se sa ou menm ou panse de ou a ki pi enpòtan. La belle Gayline Orange, byenvini nan emisyon an. Sa fè kèk jou nou pa live ansanm, donk byenvini ankò. Salye moun yo. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout moun. M fè eskiz ankò pou reta. On ti jan reta, men mwen la, mwen la kounye a, mwen la kanmenm. Bonswa moun, bonswa tout moun. Se yon plezi, se toujou yon plezi pou m ka avèk nou. E sitou avèk sijè sa yo ki trè, trè, trè enteresan. Mèsi ankò, Molène, paske ou te panse a mwen pou envite mwen e la avèk yo ankò aprèmidi a. Yeah, bonswa. M swete ke moun yo deja pataje live la deja, paske ou kòmanse la deja lontan, paske. Men ou mèt di sa ankò, di sa pou yo tande. Nou bezwen pataje live sa anpil. Nou bezwen pataje tout live yo, men gen seri de live ki se kle yon sosyete. Sitou sosyete pa nou an, ki se kle li ye, sitou jèn, sitou jèn nan laj nou yo, trè, trè, trè enpòtan. Nou bezwen pataje live la nenpòt kote, fè l kouri, fè l kouri. Pa fè l mache, fè l kouri. Fè l kouri. Exactement. Bon, e nou ap, ou konnen sijè a deja, se estime de soi, confiance en soi, self confidence, self esteem, kijan w kwè nan tèt ou, se sa n ap pale jodi a. Mwen te fè yon ti rale sou kote estime de soi a sòti, e lè w piti, se nan anviwònman w, jan paran w, pawòl ke yo te konn ap di w. Dezyèm nan, se mesaj sosyete a valorize. Twazyèm nan, se mesaj ke nou chak grenn nou di nan tèt nou lè nou gen yon pwoblèm, lè gen yon difikilte, èske nou lage sa oubyen nou di n ap franchi menm lè m rankontre difikilte. Donk, m ap ba w fè yon ti pale, sa w panse de estime de soi a nan sosyete, m pa vle di kominote ayisyen an, paske m pa vle di Etazini sèlman, men m vle rantre Ayiti ladan l, paske premye kote estime de soi a soti se nan paran nou, nan moun ki t ap elve nou, e m kwè gen anpil nan yo ki pa t ede timoun yo avèk seri de pawòl dwòl tankou ou kreten, ou sòt, ou lèd tankou papa w, ou p ap janm anyen, ti vagabon, eksetera. Sa w panse, Gelin? Depi lè ou fin di m sa a, m reflechi a tout sa ou ap di a. E premye pwoblèm nan soti se nan edikasyon nou resevwa, se nan jan timoun nan grandi, se nan jan nou grandi, ki vin fè majorite nan nou, nou pa janm konn ki moun nou ye. Paske Se la ou p ap ka gen, ou p ap ka gen, ou p ap ka kontwole estim ou si w pa konn ki moun ou ye. Ou pa ka pale de estime de soi, ou pa ka pale, si ou pa konn ki moun ou ye. E majorite nan moun k ap viv nan sosyete sa a la pa konn kiyès yo ye. Paske se yon moun yo viv selon yon dikte yo di yo, men ki moun yo ye, men yo, yo pa konn kiyès yo ye. Gwo pwoblèm. E le pli souvan, li soti nan, jan w di a, li soti nan jan nou leve, paske paran, anpil paran, yo dikte timoun, men ki moun ou ye. Ou se pitit sòyèt, ou se pitit malere, ou p ap janm rive nan kote sa, ou p ap janm tèl standa, ou sòt tankou papa w, se kot fanmiy manman w pran, ou lèd tankou papa w, so, ou, tout bagay sa yo, ou montre timoun nan ke se sa l ye. Sitou nan konparezon nan fanmiy yo, nan de fanmiy yo. Ou pa, ou soti nan yon fanmiy, mari w soti nan yon fanmiy, oubyen madanm ou soti nan yon fanmiy, tout sa k pa bon nan timoun nan, ou defini l pa pati a ki anfas ou a. Sitou lè w wè gen pwoblèm antre paran yo konsa, sitou lè yo pa viv ansanm. Depi gen divòs, depi pa gen viv ansanm, oubyen se yon timoun ki fèt konsa, so pa gen amoni. So, ou defini tout sa, tout sa k pa bon ou defini yo a lòt bò a, then sa vin rete nan tèt timoun nan. L ap grandi avè l konsa, li pa janm chèche idantite l. Fò konn idantite, nou pa konn idantite, majorite nan nou pa konn idantite nou. Granmoun tou wi. Se pa timoun sèlman. Non, men se depi nan timoun li soti ke li vin rive menm nan granmoun, li pa janm konn idantite l. So, lè l rive nan granmoun san idantite, li kontinye, moun nan kontinye kopye sou sa yon lòt moun ap fè. So, lè sa, moun nan pa konn kisa l ka fè, moun nan pa konn kisa l vo, moun nan pa konn valè l. Men sepandan, li toujou ap gade pou l wè sa entèl fè, pou mwen, m ka fè l tou. Moun nan ap fòse antre tèt li nan vi yon lòt moun. So, E sesi, e sesi menm manje yon lòt moun renmen, se li l renmen. Se li l renmen tou. Wi. Menm yon rad li wè yon moun mete, li panse l pral fè l byen, li mete l tou. Egzakteman, se sa m ap pral di w. So, li pa bezwen konnen si sa ap fè l byen, si l pa fè l byen. Lefè ke entèl fè l, sa m gen m pa ka fè l tou a, paske si l pa fè l, li p ap vle pou moun di l konsa ke son, li pa alamòd. Pa egzanp, moun nan gen dwa son moun ki pa, ou pa, gen moun ki panse ke pou pale de self esteem yo, pou yo di konsa pou yo gen estime de soi, ke yo gen, yo konnen, yo gen estime de soi, ou gen sesi, fòk yo alamòd a tout bagay. So, si tan konsa, si m pa fè sa, y ap pral di konsa ke, oh, se paske m pè moun. Non, ou gon jan w ye. Ou gon jan w ye. Se konsa, ou pa oblije fè tout sa moun ap fè. M ap pral di yon bagay la, moun yo konnen sa deja, bon. Mwen, ou konnen sa tou. Gen seri de moun m ap gade. Si moun nan te ret senp, ok? Pa t ap gen pi bèl moun pase moun sa. Men se konsa l ye vre. Moun nan se konsa l ye, wi. Se yon moun senp li ye. E si w al, kòmsi si w ale nan pase moun nan, ou wè se te yon moun ki te trè senp, ki te trè modès, ki te trè saj. Kounye a la, ki vin pran nan yon kouran pa rapò a yon echèk li pran, swa yon mari ki kite l, swa yon menaj ki kite l, li panse ke, oubyen si moun nan vin gon lòt moun, li wè kòmsi lòt moun nan konplètman diferan a li, li panse ke se paske li te twò senp ki fè mari a kite l. Bon, kounye a l p ap bezwen mari a ankò, men l ap pral montre mari a ke li ka menm jan avèk mennaj sa l gen la kounye a. Moun nan, moun nan kòmanse mete de seri de fa tèt anba, ou menm. Seri de fa ki pa, kòmsi ou konprann moso bouch, moso bouch gen, paske li pa konn met fa. Li pa. konn met fa. Li pa abitye fè, se yon seri de makiyaj mòtye, li pa konn makiye. Men sepandan, moun nan te konn byen ti poudre ti figi l, li mete yon ti glòs li, bèl moun. Kounye a fò l mete do zye tou, paske l alamòd, ou gon seri de moun. Lòt jou m ap gade yon moun ki fè yon videyo. On granmoun ou ye. M pa, se, tande, lè w granmoun, gade, gon laj ou rive, gon seri de bagay m twouve ki pa, sitou si w pa t konn fè l avan. Se pa pandan w granmoun nan kounye a la pou w ap fè videyo, w ap vire bouch, w ap tounen bouch. W ap vire dèyè tou, wi. You kidding? Are you kidding now? Hein? E le pli souvan, moun sa yo toujou ap pale de di konsa ke m te bèl, m toujou bèl. La se yon pwoblèm. Ou gon bagay ou pa kwè ladan. Men sa tou ke m remake lè m konn ap gade kèk bagay nan rezo sosyo, gen seri de moun se atansyon y ap chèche. Paske yo pa t janm jwenn atansyon sa lè yo timoun, donk pandan yo granmoun nan, si se pou moun nan mache tou nu pou l jwenn atansyon an, l ap chèche l. Se menm jan yon timoun k ap chèche, ki bezwen atansyon, men l ap al goumen avèk timoun pou l chèche atansyon paran, pou l chèche atansyon pwofesè a. Se menm bagay la wi, m konn ap swiv kèk granmoun mwen. Se paske depi lè li pa t janm gen idantite, li pa janm konn idantite l. Egzakteman. Kounye a, lè l nan granmoun nan, lè l nan granmoun nan, l pa wè kisa pou l fè. Li panse ke jan l te ye a, se jan l ye a ki pwoblèm nan. Se sa sa genyen an, se ke li tou panse ke se jan l te ye a ki pwoblèm nan ki fè l pa janm jwenn atansyon. So, nan tèt li, se chanje pou l chanje. E se pa paske l pa gen atansyon, non. Se pa paske l pa jwenn atansyon. Ou konn sa konn rive pafwa, se paske jan de atansyon l ap chèche a. Jan de atansyon l ap chèche a, paske li gen yon vi, li pa mete l nan kad kote l dwe viv la. So, l ap chèche yon bagay ki andeyò de li. Paske se pa tout sa w renmen nan lavi, anpil moun pa konn sa, se sa k fè anpil moun echwe. Se pa tout sa w renmen ou oblije jwenn. Paske se pa tout sa w renmen ki nan ou nan ki nan menm ki nan menm kategori avè w. Gen seri de bagay ou oblije gade l de lwen. Poukisa? Paske se pa moun sa w ye. Fò w konn ki moun ou ye. Lè w konn ki moun ou ye, ou konnen tèl bagay bèl, ou wè l sou moun, men se pa ou sa. Pa egzanp, mwen menm, m ap ban egzanp espesyalman mwen menm. M pa moun, m pa yon moun ki janm mete grèf. E alonj, m mete sa yon sèl fwa. Sa ka gen 5 an, 5, 6 an konsa, ò se nan kad travay. Kòmsi m pa, se pa mwen sa. Moun sa pa mwen. Kòmsi m wè, kòmsi pou wè, fò m mete cheve sa, m mete cheve sa, se pa mwen sa. Si w moun ou vle wè m konsa, ou pap janm ka wè m konsa paske m pa nan po m konsa. M pa nan po m konsa. M te genyen yon, m te gon, m te gon relasyon. I tou, moun nan toujou konn ap di m konsa ke si w mete grèf l ap fè w byen wi, se fè, non, m pa janm wè m konsa. M pa pral fè l paske w di m sa pou m fè, paske w renmen l. Men paske se pa mwen sa. Paske sensèman mwen gade m gade, gade m gade yo, tèt mwen fè m mal. Se ke se pa mwen, se pa mwen sa. Tout sa m ap fè, m fè l avèk cheve natirèl mwen. Mwen koupe yo, mwen retire pèmanant, m fè yo jan m vle. M mete koulè nan yo, tout sa m ap fè, m fè avèk cheve m. Se menm jan avèk zong, avèk fo zong, eksetera. M pa janm mete fo zong. M mete, tout sa m ap fè, m fè l avèk zong mwen. M fè l avèk, se mwen sa, sa se mwen. M santi m byen nan po m konsa. Men sepandan, m pa ka inyore pou m di w, lè yon moun mete yon bèl grèf nan tèt li, m di, ou gade kòman, gade yon bèl grèf yon moun mete. Li fè l byen. Lè moun nan mete yon alonj ki fè l byen, m di konsa, wow, gade yon bèl alonj yon moun mete. Yon gwo longè alonj, kòmsi ou wè moun nan mete bagay la, bagay la fè l byen. M pa oblije fè l tou. M pa oblije fè l. M pral poze, gen yon moun ki te antre nan inbox mwen, m pa konnen si pandan yon live, m te gen dwa fè yon vlog an anglè, paske men moun nan te poze m kesyon an anglè, men se yon ayisyen paske m wè non l. Li di, èske moun ki, eskize m, èske moun ki chwazi chanje koulè po yo, èske m vle di moun sa yo self-esteem yo manke wo, e paske moun nan te nwa, li vin santi l grimèl. Mwen di l, eseye poze tèt ou kesyon, poukisa mwen fè l? Poukisa m chwazi chanje koulè m? Exactement. Poukisa ou pa chwazi chanje koulè w, Kayline? Paske m renmen jan m ye a. Sa vle di lè m chanje l, se paske m pa renmen l. Paske w pa renmen l. Donk, admèt ke ou gen yon nivo estime de soi ki ba. Ou pa renmen koulè po nwa la, w ap chèche mwayen pou fè w vin blan. Paske ou santi se blan an ki pral ba ou valè ke ou merite. Men, moun nan vle fè diskisyon avè m, m pa kont ke ou fè l, men fò w admèt ke se paske w pa renmen l ki fè ou chanje koulè. Exactement! Se paske w pa renmen l. Poukisa w pa renmen l? Ou santi w pa alèz avè l. Pou nou di l byen, ou pa alèz nan po w. Yes. Ou pa alèz nan po w. Chak fwa w ap gade yon moun ki klè, yon moun ki grimèl, yon blan, ou santi ke se moun sa w ta dwe ye. Ou santi ke moun sa pi siperyè a ou menm. Ou panse moun sa pi bèl ke ou. Exactement. Ou panse ke se koulè a ki fè w pa bèl. Si w te koulè sa w ta bèl. E sa fè gen anpil nan yo ki gate bote yo. Yes. Moun nan gate bote l. Pase menm lè moun nan chanje koulè a, nou konnen sa gen seri de kote ki pa obeyi. So ou vin miltikolò. Ou vin, ou vin miltikolò. Miltikolò. Non, bon, se vrèman, kategorikman soti miltikolò. So ou pa menm konn ki koulè w ye. Yeah. Moun nan panse, gon bann bagay ke w ap chanje nan kò w, se paske w pa renmen l. Pa, se pa paske moun di w pa fè l. Ou chwazi fè l, ou granmoun. Men toutotan ke ou pa admèt ke se paske m pa renmen l, se paske m panse li, m pa bèl, se paske m panse m pa gen valè, m wè moun ki gen gwo tete a pi bèl pase m, m wè l gen plis valè, moun ki gen gwo dèyè a m panse l pi bèl, oubyen moun ap plis renmen l. Se sa fè nan live la mwen te di, se pa moun ki pou renmen w, se ou k pou renmen tèt ou dabò. Dabò. An premye fò w renmen tèt ou, tankou w sot di, fò w santi w nan po w, fò w alèz avèk moun ke w ye an, fò w konnen ki moun ou ye anvan pou lòt moun anbrase w. Molène, ban m di w, ban m ba w lòt egzanp ankò de mwen. Lè m piti, sa se manman m, paske m sonje, m sonje sa, men manman m, sa grave nan tèt li. Paske sa ret nan memwa manman m, se sa fè l toujou di konsa mwen menm, se yonn nan moun li pa janm pè pou li. Lè m te, lè m piti, m te ka nan de twa zan yo konsa, m vin genyen, m te gen anpil cheve. Epi m vin gen yon gratèl nan tèt. M vin gen yon pwoblèm nan tèt, li di jis, li pa konnen si se dan, li pa konn sa k pase, men m vin gen yon bagay nan tèt, yon gratèl nan tèt, m ap grate tèt la tèlman, cheve yo vin tonbe. Cheve yo tonbe a pwen ke se woule pou l woule yo. Men, nan peryòd sa m ap grandi Lagonav, antre parantèz, m pa fèt Lagonav, men m grandi premye aj mwen yo se Lagonav, de 0 a 6 an. So, pandan m ap pale Lagonav, m ap grandi Lagonav, epi nan travay li, moun yo te toujou konn rele m tèt sèk. Se nan lwès, yo pa di tèt sèch, yo di tèt sèk. Men lefè ke m te pale anpil, m te konn pale anpil, m te dezòd anpil, m toujou ap nwi moun yo nan travay la. So, yo menm yo toujou di konsa, depi yo wè m yo di konsa, ak tèt sèk ou a. Tèt sèk. Mwen menm, mwen menm, kisa m fè si w konnen? Tèt sèk la, ou vle di tèt kwòt. Tèt kwòt. Wi, depi yo wè m, tan pou yo di m tèt kwòt, yo di m tèt sèk. Se tèt sèk yo di. Epi, manman m di konsa, depi m fè sa m parèt, m deja konnen y a pral rele m tèt sèk, depi m parèt m gentan rele yo tèt sèk. Reverse. Exactly. So, m pa janm afekte. Exactement. M toujou, kòmsi depi m parèt m toujou di konsa tèt sèk, paske m deja konnen y a pral rele m tèt sèk. Exactement. Pandan se tan, sa m ap di w la se pou m montre w ke gon seri de moun, yo tèlman pa konn ki moun nou ye, se, m grandi konnen ki moun mwen ye. So, yo tèlman pa konn ki moun yo ye, so nenpòt sa yon moun di yo ki pa, kòmsi nan kò yo, ki l afekte yo. Yes. Se yon bagay ki grav. Anpil. L afekte yo, depresyon, paske yon moun di, se sa, pandan w ap pale de dèyè a, de tete a, de yon seri de bagay kòmsi ou, moun nan pa alèz, paske si moun nan di konsa, ak dèyè plat ou a. Yeah. Ou pa oblije gen gwo dèyè. Ak pye chèch ou an. Ak pye chèch ou an. Ak gwo fwontèn ou. Gen seri de moun ki pa janm mete pye yo deyò. Yeah. Gen seri de moun ki pa janm mete pye yo deyò paske yo di w konsa ke fi ke gason. Gen seri de moun yo pa janm mete pye yo deyò, yo di w konsa paske pye yo twò fen. Moun nan pa janm mete bout pantalon. Moun nan pa janm mete bout pantalon. Gen seri de fi ki pa janm mete jip ki pa long paske pye l twò fen oubyen pye l kole oubyen pye, yo, kòmsi moun nan gon bagay nan kò l li pa alèz avè l. Gen anpil moun ki di sa, si yo ta gon bagay yo ta chanje nan kò yo, gen moun ki di yo ta chanje, yo ta, si yo te ka chanje tèl bagay, si yo te ka chanje tèl bagay. Sensèman, mwen m pa gen anyen m chanje nan kò m. Bon bagay. Bon bagay. Non, li, se sa k fè anpil fwa nou pa panse pawòl nou gen anpil fòs. Pawòl nou kapab fè anpil dega, e sesi yon kapab, yon dega ki kapab dirab nan vi yon moun, ki kapab rive lwen, fè moun nan pa kapab avanse paske li bloke, li santi fò m ta sanble a entèl pou m ta santi m moun, fò m ta sanble a entèl pou m ta santi m bèl, pou m ta bay tèt mwen valè. Se sa k fè anpil fwa, avan nou di yon pawòl, fò nou vire lang nou anndan bouch nou pou konnen, sitou lè w ap pale avèk timoun. Exactement. M sonje m te di sa, wè fanm, se kounye a m alèz. Lè m di kounye a, lè m antre Ozetazini, nan high school, se premyè fwa m ap penyen yon sèl très. Fontenn kale. Mwen te gen kouzen m, kouzin mwen ki te konn ap, kòmsi si yo bezwen, e kòmsi se kòmsi ap joure yo di gwo fontenn, fontenn kale. Fontenn kale. Ni mwen tou wi, fontenn bonbe. Ni mwen tou wi, yo di fontenn, fontenn, ak fontenn bonbe w la, ak fontenn kale. Sepandan, mwen ban m bon sekrè, ou pa konn sa, se ke Se sa k fè nou bèl. Moun ki, moun, li difisil pou yon moun ki gen fontenn sa a pou l on lèd moun. Se yon bèl moun. Se. Ah, ou la wi, ou la wi. Se lè m vin isi, mwen premyè fwa m ap penyen yon sèl très, epi lè m gade mwen di, oh, kòman l fè m byen. Bèl bagay. Kounye a mwen m vin santi m alèz ladan l, m santi l nan po m. Sa vle di nenpòt sa yon moun di, li p ap janm deranje m ankò. Bèl bagay. M ap m aprann sa menm lekòl. M pa gen lontan depi m aprann sa. M pa gen lontan depi m aprann sa non. Non kou makiyaj, petèt ke gen moun ki fè, ki se makeup artist, etc, etc. M pa te janm konnen sa. Ke genyen shape, gen fòm figi ou, chak fòm figi yo, sa ki adekwa. Kòmsi gen fòm figi ki fèt menm pou makiyaj, se li k pi fasil a makiye, se li ki pi fasil, genyen kòmsi ou pa bezwen met anpil bagay paske moun nan deja, li deja fèt tou konsa. Èske w konnen se te mwen ki te modèl la? Èske w konnen egzakteman fòm figi a ki se egzakteman fòm figi pou moun kòmsi ki makiyaj tonbe jan l dwe tonbe a, se li m genyen. M di, ah, la, m di la, ok, la ankò m konfime, men se yon bèl bagay. Mwen se yon bèl bagay. Paske lè sa ou pa bezwen met anpil bagay, lè sa ou pa bezwen konplike. Efektivman, m fè eksperyans sa. Depi m makiye anpil, m pa rekonèt mwen. Kòmsi m twouve ke m pa, kòmsi m twouve ke m, se, egzakteman, l egzajere. Non, non. Depi m pral makiye m, mwen toujou di m vle parèt natirèl. Natirèl. Makeup la e konsa m ye. And then se lè sa a, pwofesè eksplike m. Li di se ke ou pa bezwen pil bagay pou makiye. Yeah. Paske gen lòt, gen fòm figi dyaman, gen fòm figi, se yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt nan yo. Yon pakèt. Men sepandan, adekwa, yo bay sa ki pi adekwa pou makiye a, ki kab, ki makiyaj tonbe pi byen ladan l lan. So, ou ka konprann ke gon seri de virtut ke w gen ke w pa konnen yo. And then, pa rapò a sa moun ap di, ou gen dwa santi ke w enferyè. Il fò w santi ke w enferyè, sepandan, sa menm moun nan ap di a, ou ka fè l tèlman byen. Antre nan moun nan w ye a. Pa egzanp, gap mwen. Gen moun ki pa renmen chenèt. Ou konnen gen anpil moun ki gen chenèt ki pa santi yo alèz paske yo di yo konsa ke yo manke yon dan. Sa depan de lajè chenèt la ye. Yo di konsa, o, sa se yon plasman dan. Gen moun k ap fèmen, k ap, plizyè fwa doktè mande m pou m fèmen l. Non. Ou pa vle fèmen l ditou. Non. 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 Mwen, m te gen yonn tou piti. Men sa ke m te vin rann mwen kont, se ke toutotan ke w ap rantre nan laj, li gen tandans vin pi laj. Sa yo di mwen depi mwen kwè pa m nan toujou rete menm jan an. Bon, ou ki laj ou gen? Ou poko atake gwo 5 0 yo. Poze non. Ou poko rive la toujou. Èske w tande yon pawòl? Alò mwen oblije tann mwen rete nan 5 0 a pou m ta wè l ap gap la ap fèmen. Non, ap louvri oubyen fèmen, non. Men sa fè lontan doktè toujou ap mande pou yo fèmen, m di non. Pa fèmen gap mwen. Lè w gen 50, 50 rele m. Wa rele m pou di m sa w wè. M ap fèmen li. Ban m wè, gen yon moun ki bay ki di yon bagay, ban m wè sa l di. Mwen, oh, oh, ban m li la pito. Mwen te gen yon fwa, oh, oh, apa l monte. Mwen te gen yon fwa yo makiye m, mwen mande pou yo defèt li paske m pa rekonèt mwen. Se egzakteman sa w sot ap di an. Paske fò w santi ki moun ou ye. Lè m mete yon rad, se pa pou rad la fè m rele yon lòt non. Fò m toujou santi ke se menm Molène nan ki la. Egzakteman. Egzakteman, paske m mete yon makiyaj, fò m toujou santi se mwen k la, se pa makiyaj la k la. Gen moun ou wè ki mete yon rad, ou di, poukisa moun sa mete, èske moun nan gade l byen, l wè rad la fè l byen? Se paske ou wè yon moun mete l, ou wè moun, se pa paske ou wè rad la fè yon lòt moun byen ki di l ap pral fè w byen. Ou gen dwa renmen rad la, men ou menm lè w mete l li pa fè w byen. Men moun nan konn panse l fè l byen wi. Se sa m sispèk. M sispèk. M panse l fè l byen. Paske ou konnen mantal moun nan. Jan mantal moun nan fonksyone la, li fè l panse ke li fè l byen. Depi w wè moun nan fè foto li mete sou Facebook, se panse l panse l fè l byen. Yeah. Yeah. Paske gen seri de bagay w ap wè, ou etone, w ap di, oh, bagay sa pa. E poutan pou moun nan, li panse ke se mwen ki all that, se mwen li ye nan moman, e pa ou li ye. M pa rele sa self esteem. Non, e pa sa. Non. Non, ditou pa. Non. Ditou pa. Non. Ditou pa. Sepandan yo konn vle asosye l a li, men se yon bagay, se, li ka, li ba, li trè ba, se sa w manke ki fè w fè l. E sa w manke. E self esteem nan vrèman, men lè m ap gade nan kilti nou, wa di m si m manti oubyen si m pa manti, gen anpil timoun ki grandi avèk, yo pa gen estime de soi yo wo, yo pa vrèman kwè nan tèt yo, paske moun toujou di yon bann pawòl negatif ki afekte moun nan. ki fè ke li panse ke m pa ka rive sa m ye a. Sa m vle a, m p ap ka rive l. Se yon bagay ki ekstrèmeman di. Donk, pou nou menm paran ki gen timoun n ap leve, e si se pa ou menm ki bay pitit ou valè, lòt moun pa pral bay pitit ou valè pou ou. Lòt moun ap bay pitit pa l valè, l ap vle desann pa w la. Donk, ou menm se djòb ou pou fè pitit ou renmen tèt li nan pawòl ke w ap di l, nan jan ke w ap trete l, pou ke li menm li grandi avèk yon estime de soi ki yon ti jan elve, pou ke li pa twò ba, pou ke se pa lè l wè yon moun li vle sanble a entèl, li vle e pou moun wè l tankou entèl, se pou moun wè l tankou moun ke li ye, pou ke li konnen ki moun li ye. E tou sa, m kwè gon moun ki te ekri l, m pa t byen gade l, lè ou pa, ki se nan kilti nou yon gwo pwoblèm, ou pa dakò, ou pa bay timoun nan posiblite pou l eksprime santiman. Sa se yon lòt bagay ki kraze estime de soi timoun. E anpil fwa, m konn gen seri de paran ki gen timoun, se tankou timoun piti, m konn di, ok, si w vle timoun nan, ou pral sòti avè l, ou vle l mete tèl rad. Ou gen dwa chwazi de rad ke ou vle l mete, epi w kite l chwazi. Se ou k toujou fè chwa a. Menm lè se, paske se ou k chwazi toulède, ou di l chwazi youn ladan yo. Se ou k fè chwa. Sa vle di fò w kite timoun nan l ap eksprime l nan rad, li eksprime l nan ki rad li renmen. E anpil fwa paran yo gen tandans, se rad ke yo menm yo renmen, e se si timoun yo konn gran timoun, moun nan ap achte rad ke li menm li renmen pou l fè timoun nan mete. M gon pakèt timoun ki konn ap montre m klozèt yo avèk rad ki chaje etikèt ladan yo pa janm mete yo. Yo pa janm mete yo. Paske yo pa renmen l. Lè m ap di paran, men poukisa w pa al avè l pou l achte rad li? O, paske l pral chwazi rad ki sesi. Dènyè desizyon se ou k pral pran l. W ap kite l chwazi, apre sa ou elimine sa pou w elimine. Ou gentan di l sa. Tout sa yo se ti bagay ki kraze yon timoun san ke ou pa rann ou kont. Youn nan bagay, sitou pandan w ap di sa, se nan kilti pa nou an menm. Paran ayisyen, e ou ka etone wè sa ke menm nan jenerasyon sa la, genyen jan yo te grandi a, malgre yo pa t renmen l, yo vin fè l, yo vin leve timoun nan konsa. Pandan se tan, yo pa t renmen l, men yo menm yo pa fè kenn koreksyon a sa non. M pa janm ka konprann bagay sa. Si w di w pa t renmen tèl bagay ke paran w te fè w, kòman fè w ap fè pitit pa w la li? Èske ou pa gen kapasite pou chwazi yon lòt bagay? Sa w di a trè enpòtan, gen anpil moun ki ap fonksyone konsa vrèman. Lè ou chwazi, yo di w konsa ke se li granmoun, moun nan di w se mwen k granmoun, se mwen k granmoun, sa m ba l pou l mete a se li pou l mete. Timoun nan, se sa k fè gen timoun ki pa gen, jiska prezan ki pa gen lapawòl ki pou di paran, men kisa m vle, men kisa m pa vle, oubyen ki pou poze, pa gen paran ki pa dakò timoun poze yo kesyon. Sa m di w fè a, se li pou fè. So, timoun nan pa gen ekout, li pa gen opinyon. Ò, timoun, se yon moun li ye kon tout moun, li gen opinyon pa l tou. Tande l. Se pa paske w ap pral koube a sa l di a non, men fòk ou tande l, fòk nou pale, fòk nou gon dyalòg. Lè sa, li p ap wè w tankou wè se yon jandam, paske ou vin, ou pa menm paran ankò, kounye a ou vin tounen yon jandam, then, li pa menm ka pale avè w. Men, lòt dega ke paran an fèt san ke li pa rann li kont, dizon ke se yon pitit fi ou t ap leve, ou pa ba l lapawòl ditou nan kay la. Ou leve l pou lè l marye, lè l pran yon gason pou l pa janm gen lapawòl. Ou leve l pou l al soufri anba bouch yon gason, pou l aksèpte tou, pou l pa ka pale. Se sa w fè wi. Men li vin yon pwoblèm tou, non sèlman sa, li vin l ap vin yon pwoblèm nan tou lè de sans yo, paske gen timoun ki tèlman, ki gen yon karaktè ki tèlman otoritè, yo pa t ka fè l kay paran yo, yo pa t konn pale kay paran yo. Sa ret nan tèt yo tou, gon lòt, gen gon kategori ki pran l nan lòt sans lan ki di konsa ke li p ap kite yon gason fè l sa. Lè sa a, li vin pa genyen ekilib antre dyalòg, i pa gen ekilib. So, i pa konn sa yo rele dyalòg. So, depi l wè moun nan on ti jan opoze, li menm i tou chavire tou yon fwa, and then se diskisyon, se pwoblèm, se anpil fwaye pa kanpe konsa paske le fè ke se tankou m ta ka di w la, li genyen yon, li toujou a la defansiv. Li toujou a la defansiv paske li gon li gon an vi li te viv nan timoun li ke l pa vle viv ankò nan granmoun. Li pa vle viv li. Men, anpil fwa ou wè yon maryaj, ou wè de moun ki te ansanm, ou wè maryaj sa oubyen relasyon sa kraze, li pa la ankò, se akoz jan youn ladan yo te leve lè l te piti. Se jan youn nan yo te leve. Yeah. Se sa ki koz maryaj li oubyen relasyon sa. Exactement, paske li toujou panse ke moun nan ap pral fè l, ap pral fè l menm sa l te konn viv, menm sa manman l te konn fè l viv, oubyen menm sa papa l te konn fè l viv la, li menm li pa vle viv sitiyasyon an ankò, then li toujou a la defansiv. E le pli souvan se pa janm vre. Se pa janm vre, lòt bò a toujou prè a dyalòg, men li menm li pa konn sa yo rele dyalòg. Gen anpil moun ki pa konn ki sa yo rele dyalòg. Ki pa nan kilti nou, fò nou, se kèk nan nou pandan n ap granmoun nan, oubyen lè nou nan ventèn yo, oubyen lè w ap fè dyalòg nan lekòl, ou on ti jan vin konnen sa k rele dyalòg. M gen dwa pa dakò avè w, ou gen dwa pa dakò avè m, men nou kapab dyaloge. Gen granmoun la aktyèlman la ki pa konn fè sa yo rele dyalòg. Yo pa konnen sa yo rele dyalòg. Moun nan pa janm pale, moun nan jis pa janm pale, epi jou l pale, se dega l fè. Jou l pale, se dega l fè, paske li tèlman, li tèlman kenbe bagay anndan l, menm sa l vle di w la, kòmsi li di w li tèlman mal, li fè dega. Se pa fòt li, se paske se jan l grandi a, se jan l leve a, paske l pa t gen lavwa o chapit. Li pa t gen moun pou l te dyaloge, li pa t genyen ekilib sa, balans sa pa te janm fèt kote l leve a. Se yon gwo pwoblèm ke moun nan jenerasyon nou, oubyen moun ki nan tan sa a, fò w kite pitit ou eksprime l. Se nòmal pou l fache. Ou pa ka fin kale l epi w panse l pa dwe kriye, men kou a fè l mal. Se nòmal pou l pa kontan paske ou di l pa sòti deyò a. Pa gen anyen ki wrong nan sa. Ou pa ka di li pa sipoze fache. Se pa ou menm k ap dikte santiman l fache, se yon santiman. Se yon emosyon, se pa ou menm k ap dikte l. Li sòti nan yon sitiyasyon ki pase, ki fè santiman l sòti deyò. Se sa. Kounye a, se kijan w jere l. Oubyen kijan w montre timoun nan jere santiman sa. Egzakteman. Se sa k fè gen seri de fi jiska prezan nan granmoun yo, si yo pa jwenn yon gason ki pou bat yo, yo pa santi yo byen. Ou konn sa? Yeah. Ki di. Pwovoke moun nan jiska baton an. Yeah. Li di, li vrèman di. E se menm jan yon moun ke yo abize seksyèlman, li gen de chans, se swa l vin tonbe nan, li pa pran sèks la pou anyen ankò, de trè jèn aj, li gen dwa kouche avèk yon pakèt moun, gen de lè moun pa rann yo kont de sa. Se sa fè li vin tèlman enpòtan pou n pa kouri jije san nou pa konnen istwa moun nan. Ou pa konn istwa moun nan, ou pa ka vrèman jije. Fòk mwen ta di sa k ap pase m oubyen sa k te pase m pou konnen poukisa m ap aji de la sòt. Nou pa fò nan sa. Nou pa fò nan sa. Sa se yon pwoblèm. Se paske paran pa t konn koute yo. Paske depi paran pa koute, paran, yo gen seri de dediksyon yo fè ou yo fè ou pa konn kote yo jwenn li, so ou pa kite timoun nan eksplike, non, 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 men kòman fè a te pase, men kòman te, moun nan di sa k vin nan panse l la, li panse l konsa, li di ou menm ou tèl bagay, ou tèl bagay, ou menm ou sesi, ou menm ou sela, ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Pandansetan, ou pa janm kite timoun nan di w, di w, ba l, ba l vèsyon pa l la. Ou pa janm kite timoun nan eksplike yon seri de bagay. Ou konnen yonn nan pwoblèm ki genyen ankò, Molène, gon seri de pè timoun nan ap grandi avè l. Paran pa janm konnen sa. Paran pa janm konnen si timoun nan pè yon seri de bagay, pè antreprann yon seri de bagay. Se paske lè l pa fè l, ou sèlman di konsa, o, ou menm konsa w ye menm, si se te pitit entèl. Se yon lòt bagay ankò ki kraze yo, paske se nan konparezon. Se nan konparezon. Ou pa konpare pitit ou avèk, ou pa ka konpare de pitit ou ke ou genyen, m pa menm vle di w pou al konpare l avèk yon lòt timoun ki pa menm grandi nan menm anviwònman avè l, ki pa gen menm karaktè, menm pèsonalite avè l. Donk, sa se, nou gen anpil bagay ki andomaje timoun yo, ke yo grandi avè l menm nan laj granmoun. E tankou w sot di, menm lè yo konnen yo pa t renmen lè paran yo t ap fè yo li, men yo menm, yo still kontinye ap leve pitit yo konsa. Ap fè timoun, yo kontinye ap fè timoun nan li. Ah, men entèl paran, si e te entèl, e si e te, wè si se te entèl, li t ap fè l pi byen pase w. Si e te entèl, li t ap fè l pi byen. Bay timoun nan chans pou l ka pèse ladan, then timoun nan vin grandi avèk enferyorite sa a. So menm lè l granmoun kounye a la, ou wè l apa apa, oubyen gon seri de bagay, paske depi l piti, li di, m pa ka fè tèl bagay, m pa ka fè l, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa, menm lè l granmoun, li twouve ke bò sa pa pou li, li pa ka fè sa w ap fè a, li pa ka pè, paske li te kapab pèse, li te ka fè l, men lefè ke paran te toujou mete l akote, konsa l vin grandi, li vin grandi. Se menm jan lè ou gen yon timoun ki gen yon fò pèsonalite, yon timoun ki gen yon strong personality, ki gen a very strong will child, nou toujou gen tandans pou nou di ke timoun sa mal elve. Nou pral kraze sa lakay li. Tandi ke li pa oblije, paske timoun nan gen yon fòt pèsonalite, se yon bagay ki move, li pa oblije move. Ou menm ki paran, se devwa w pou chèche estrateji pou jere timoun sa. San ke ou kraze pèsonalite li. Exactement. Paske gen anpil fwa, ou pa bay timoun nan aksè pou l eksprime l, lè timoun nan deyò, li p ap janm pale. Li pè pale. Menm si l konnen repons la, menm si l konnen sijè a, l ka fè yon gwo bagay sou li, li pa janm pale. Paske lè l te piti, ou toujou di l konsa ke ou pa wè granmoun ap pale? Yeah. Ou toujou nan tout sòs ou menm, ou bezwen pale de tout bagay, ou nan tout konvèsasyon tout granmoun. E pa timoun ou ye sa w konnen. Se pa timoun ou ye sa w konnen. Gon jan pou w fè l. Ou pa pale, pa gade granmoun nan je. Yeah. Se yon bagay ki trè enpòtan. Olye ke paran, se alanvè ba yo fèt. Olye ke pou ta ba timoun nan, ou ta ba timoun nan sekirite sa, pou l gade moun fiks nan zye lè l ap pale avè l, ou di konsa, ou, kòman w fè ap gade m konsa? Bese tèt ou. Pou jis gen moun jis yo granmoun. Yo pa janm leve tèt gade yon moun nan zye. Timoun nan, son timoun li ye. Li pa konn ki lè pou l fè tranzisyon avèk vye abitid ke ou te ba li a, pou li menm pandan l ap evolye nan sosyete a, pou l chèche lòt la k ap bon pou li pou l avanse. Li pa konnen. Paske ou di l pa gade moun nan je, otomatikman li jis pa gade granmoun nan je lè y ap pale. Tandi ke isi, lè w pa gade moun nan je lè y ap pale, se kòmsi ou vle di, m pa bezwen tande, m pa kè de sa w ap di. Egzakteman. Egzakteman. Se yon gwo diferans. Se yon bagay kiltirèl. Egzakteman. Paske se lè w vin isi w ap konprann ke lè w pa gade yon moun nan zye, se sa ki pwoblèm nan. Se moun nan santi ke non, sa l ap di w la, kòmsi se oubyen l pa enpòtan, oubyen w pa ba l valè, oubyen fòk ou leve tèt ou gade moun nan, paske se de moun k ap kominike. Egzakteman. E mwen lè a vanse, Gaylene, ki dènye mesaj ou vle bay moun yo sou estime de soi, confiance en soi, self confidence, pou moun yo kwè nan tèt yo? Ki dènye mesaj ou vle bay moun yo? Paske mwen lè a vanse. Se konn ki moun ou ye. Chèche konn idantite w. Ke nou bezwen stop gade sa yon lòt moun ap fè pou eseye fè l tou. Pa, ou bezwen stop di konsa, oh, si entèl fè l, m ka fè l tou. Ou gen limit ou. Nou chak gon limit. Nou chak, pa kite pèsonn moun di konsa ou pa gen limit, ou ka fè tout bagay. Ou gen bagay ou pa ka fè. Paske gen bagay ki pa nan ou. Paske si w al fè l, li p ap janm soti menm jan ak moun nan. Nou bezwen sispann gade sa lòt moun ap fè, and then ou menm, mete w nan po w, viv ou menm. Paske si w, lè w pa viv pou ou menm, ou malere. Ou toujou gon bagay w ap chèche, ou toujou gon bagay w ap chèche, ou toujou gon bagay ke w pa alèz ladan. Ou pa natirèl. Avan sa, m pa konnen si l anba live la. Katia, gade, èske ou wè s on moun, se youn nan moun ki inik. Ah wi, wi, Guardia, ok, ok, kounye a m wè ki, m pa wè l la tou non, wi, trè, trè inik, se li, se li l ye. Se li l ye. Yeah. Li nan po l, li fè l jen, m konnen yon lòt moun konsa tou, m konnen yon gason konsa tou, m konnen yon gason konsa tou. Se yon seri de moun, yo pa bezwen moun, yo pa bezwen moun e fè w konnen ki moun yo ye. Yo pa bezwen, paske ou konnen kisa ki gen bay anpil pwoblèm tou, Mo, anvan n ale. Moun, ou pa ka ap tann pou s on moun ki pou fon bagay pou ou. Gon pakèt moun ki avèk yon moun oubyen ki gon mennaj oubyen ki marye, ki etsetera, ki toujou ap di konsa, entèl pa janm mennen m soti, entèl pa janm soti avè m, si nan kay la l kite m, li pa janm, ou gen de pye, ou ka deside pou tèt ou tou, ou pa oblije tann yon moun fè yon bagay pou ou. Ou menm ou ka fè tèt ou plezi. Nou pa oblije tann yon lòt moun fè w plezi. Fò w konnen ki moun ou ye, pou w konnen ki sa k fè w byen. Pa gade pou w di konsa, men entèl li fè tèl bagay pou entèl. Non, se pa, nou pa menm moun. Ou pa ka konpare w avèk yon lòt moun. Konnen ki moun ou ye, fè sa w renmen, fè sa w santi w byen ladan. Fò w konn ki moun ou ye. Stop abiye paske nan jan ou wè paske entèl abiye konsa w pral fè l tou pou yo pa di se yon vye granmoun ou ye. Non! Pa fè jan de bagay sa yo. Se yon moun senp ou ye, fè ti afè w byen senp. Pa tann yon kategori, gen kategori de moun ki pou apresye w la, l ap apresye w san pale. Pa atann ke entèl ta sipoze apresye w, le fè ke se pa jan entèl vle w ye a w ye ki fè l pa apresye w, m apral mete m nan fason entèl vle, kòmsi pou m atire entèl. Non, sa pa pou ou. Depi w apral fè yon bagay pou w ka pwovoke yon moun, pou l di w yon bagay, li pa pou, e pa ou sa. Ou pa ka kite moun chanje w nan fason yo vle, pandansetan ou menm ou pa alèz ladan. Menm si w konnen ke se sa k ap fè moun nan byen. Se sa k ap fè l byen, ou menm, se pa sa k ap fè w byen, fè sa k ap fè w byen an. Yeah. Fè sa k ap fè w byen an. Yeah. Stop fè moun plezi pandansetan nou menm nou pa nan po nou. Bèl mesaj. E tout, tout, tout sa m ta pral di yo, Gelin di yo, e se egzakteman sa l ye. Chèche konnen ki moun ou ye, ki vrè pèsòn, ki vrè pèsonaj la, kiyès ke li ye. E du fè ke Gelin di l, m ap pran, m ap atake yon lòt. Nou kapab chèche de mwayen pou nou renmen tèt nou plis, pou nou kwè nan tèt nou plis, pou nou gen plis konfidans nan nou. E si n vle chanje yon bagay nan nou, fò n kòmanse ak sa ki andedan nou. Se sa ki andedan ou nan, se li k merite chanje. Inside of you, not the outside. Se pa deyò a k pral fè estim ou monte, se sa ki andedan w nan. Si w ap chèche pou fè plis lajan, w ap chèche pou gen plis pouvwa, w ap chèche pou chanje koulè zye w, pou chanje koulè po w, pou chanje koulè cheve w, w ap chèche pou gen plis zanmi, pou chanje fòm kò w, pou gen gwo tete, gwo dèyè oubyen ti tete, ti dèyè, pou gen plis diplòm, plis sètifika, plis siksè, plis byen, tout bagay sa yo, se bagay ki deyò. se pa yo ki andedan, se pa yo menm ki fè w moun ou ye a, se pa yo menm ki ap elve estime de soi w, se pa yo menm ki se pa yo menm ki ap fè w vrè moun ke w ye a. Se andedan w pou l sòti pou chèche renmen tèt ou jan w ye a. Èske m satisfè jan m ye a? Èske moun renmen m? Èske mwen m renmen tèt mwen? Se jan w panse de ou, li pi enpòtan jan m panse de mwen ke sa Guerline panse de mwen, ke sa nou menm ki anba live la panse de mwen. Li pi enpòtan pou Guerline konnen ke sa l panse de tèt li a, se sa ki enpòtan. Exactement. Yeah. Li pi trè, trè enpòtan. Entre parenthèses, m ap di se yon kategori de moun trè espesyal. Moun nan pa abitye met pantalon, sa se pou fi. Si w pa abitye, si w pa t janm abitye met pantalon, ou genyen yon, ou genyen yon, yon liy, ou gen yon liy w ap swiv. Ou abitye abiye, ou abitye achte bèl jip ou, ou abitye achte bèl bagay ou, se pa pou yon moun paske entèl renmen moun ak pantalon, ou al met pantalon tou. Lè sa ou li ridikil. Si w santi w, si w santi w nan po w lè w mete l ok, men si w pa santi w nan po w, pa fè l. Anpil fwa, se paske moun nan, se sa, paske se moun sa ou vle gade yo. Ou se de moun, se moun sa ou vle gade yo, ok, m ap pral mete pantalon an pou m fè entèl plezi. M tande sa plizyè fwa, kòmsi m tande moun ki di sa, mwen, ah, se, mwen menm m mete tèl bagay, se pou entèl, wi, se pou m fè entèl plezi, men mwen menm se pa sa m renmen. Ou pa, li pa mache konsa. Li pa mache konsa. Moun nan sipoze tout apresyasyon, tout sa w ap chèche a, nan jan w ye a. Mete bèl afè w, ou abiye byen, ou ka abiye byen, ou konn abiye byen, pa antre yon lòt pèsonaj nan ou menm pou w vin, pou w vin melanje bagay yo. Pa kite yon moun chanje moun ou ye. Pa kite yon moun chanje moun ou ye. Te mèt se mari w, te mèt se madanm ou. Non, pa kite moun chanje vrè moun ke ou ye a. Pa kite moun chanje vrè moun ou ye a. Sa vle di si w vle konnen, si w vle monte nivo estime de soi w, se pou w chèche konnen kiyès ou ye dabò. Ki kote, ki kote estime de soi w trè ba, ki sa k fè l trè ba? Chèche mwayen pou monte l. Exactement. Yeah, chèche konnen fòs ou, feblès ou, rèv ou, pasyon ou, pou kapab fonksyone byen. Pa kite, pa chèche viv rèv yon lòt moun. Pasyon yon lòt moun, se pa pasyon. Chèche pasyon pa w. Ki, nenpòt sa l te ye a, chèche pasyon pa w pou viv pasyon pa w. Exactement. E ni fi ni gason. Se ni fi ni gason. Paske ou ka, nou ka pale konsa ou panse ke se fi plis, ou konnen yo nan menm nivo. Gen anpil gason ki nan menm pwoblèm nan, ki nan menm difikilte a tou, ki gen menm pwoblèm nan tou. Ke petèt ke yo renmen yon moun, yo wè kòmsi e fò ou ta chanje tèl bagay pou yo fè dam sa plezi. Nou pa kite moun chanje. Ou pa bezwen chanje pou moun. Ou pa bezwen chanje pou moun, moun ou ye a. Ou konn ki moun ou ye, se konn ki moun ou ye. Yeah. Donk, se ti mesaj sa nou te pote pou ou, se ou menm ki gen pitit, bay pitit ou ankadreman, fè valè pitit ou, fè pitit ou santi ke li gen valè nan zye pa w. Lè sa li menm aprann valorize tèt pa l. Menm si yon lòt moun pa ba l valè pou sa pa deranje l, pou ke li pa kapab fonksyone. Se sa ke ou mete nan tèt li depi lè l ap grandi, se li menm ki pral ede l e kontinye viv vrè moun ke li ye a, jan ke l vle fonksyone a pou l viv rèv li, pou l viv lavi l daprè tout sa ke ou menm ou te mete nan li. E tout sa li menm tou li vin chwazi mete nan li. Men se pa sa lòt moun vle ke li ye. Se pa sa lòt moun vle ke l tounen. Men se sa li menm li deside. Se ti mesaj sa nou te pote pou ou, pou kapab, ou menm tou si ou se yon granmoun, pa konn ki moun ou ye, chèche konnen ki moun. Al reflechi, al chèche konnen ki kalite ou, ki defo ou, ki sa w renmen, ki sa w ta, ki sa k fè kè w kontan. Chèche konnen. Trè enpòtan, wi. Trè, trè enpòtan, Patricia. sa? Epi sonje, yeah, ou sipoze deja gen kè kontan pou yon lòt moun vin pote kè kontan pou ou. Se pa yon lòt moun ki ba w kè kontan. Ou gen kè kontan dabò, lòt moun nan vin konplete ladan l. Si w panse se sèl mari w ki ka fè w gen kè kontan, ou chire. Yeah. Fò w konnen ke kè kontan depann de ou. Pafwa ou konn gen kè kontan. Se kè kontan lan ka pral ba yon lòt moun kè kontan. Ou pa ta ka imajine sa. Exactement. Yeah. Lòt moun nan konplete, li pa vin ba w kè kontan. Li konplete nan kè kontan. Mete sa nan tèt. Donk se ti mesaj sa nou te pote pou ou. E nou di Gayline mèsi paske l toujou reponn a lapèl. Donk nou pral gen yon lòt emisyon Gayline te di, mwen pa fin sonje non, nou pral travay sou li pou nou vin avè l sou pe pandan ete a la, mwen kwè nou kab gen de twa emisyon nou fè ansanm pou kontinye ede kominote a, ede fanmi yo, ede paran yo pou yo ankadre pitit yo. E m ap mande nou tou pou nou al sipòte sèl sponsor emisyon an ki se Blaise Law Office avèk avoka Mackenley Augustin ki bay sèvis. Yo spesyalize lè moun fè aksidan machin. Lè w fin rele 911, rele avoka Mackenley nan 954 388 53 00. 954 388 53 00. Gelin, m pa konn ki jan pou m di w mèsi ankò, menm si w te an reta, sa pa deranje, paske n ap toujou pran, w ap toujou monte, w ap toujou bay ide w. Lè nou pataje dè zide, ou vin avèk yon lòt bagay ki nouvo ke moun ki anba live la ap aprann de li. Paske sèl mwen menm oubyen de twa moun, nou pa grandi menm kote, ou gen yon bagay ke ou konnen ke mwen menm mwen pa konnen. E lè ou vin, ou pote l nan emisyon an, mwen panse li ede moun yo ki anba live la. Ankò mwen di w vrèman, mèsi, bizou pou ou, e n ap toujou rele w, ou konnen sa. N ap toujou Mèsi paske w toujou panse a mwen. M ap toujou panse a ou, wi. M vle di tout moun tou ke yon pil kesyon poze de mizik la. M panse ke nou nan pòt la, nou nan pòt la. Nou nan pòt la, nou nan pòt la, nou nan pòt la nan, m panse ke avan mwa a fini, nou ka bay kado sa, nou ka bay gwo kado sa ke lontan anpil moun ap tann. E nou pran tan, lè n ap fè yon bagay pou Bondye, nou fè yon bagay ki, nou pran tan e fè yon bagay, nou panse ke fò nou beni ladan avan, satisfè de li avan, and then apre sa, beni tout rès moun ki deyò yo. Mwen byen kontan. E bye bye website pou Lin Lipstick. Lin Lipstick se linlipstick.com, linlipstick.com. E w ap jwenn bèl ti bagay sa yo, ou konprann? Bèl ti bouch, konprann? Men fòk konn idantite w paske se pa tout koulè ou ka mete. Se pa tout koulè ou ka mete. Lin lipstick, w ap achte sa w santi w alèz avè l la. Petèt ou ka wè yon lòt moun mete yon koulè ki tèl ou wè l fè l byen, sa pa vle di ke w oblije w ap pral pou l ap fè w byen tou. Si se pa ou, ou pa bezwen achte l paske entèl achte l. Nou gen koulè pou ou, nou gen koulè pou ekstravagan, nou gen koulè pou moun ki trè senp. Yeah. Al sipòte Lin Lipstick, mwen mete l nan live la, linlipstick.com, pou nou sipòte l, bay sipò a, e lè videyo a sòti, mwen swete nou ba l tout sipò a, nou, si se pou n achte mizik lan, si se pou n pataje, nenpòt sa l ye a pou nou fè l, pou nou kapab sipòte l. Ankò nou di tout. M panse ke anpil moun genyen, yo genyen, anpil moun genyen e telefòn, gen iPhone, gen tout bagay sa, gen gwo mak telefòn, hein. W ap bezwen mizik sa, w ap bezwen mizik sa nan repètwa w. Ok. Non, m konnen se yon bon bagay. Bon bagay. M konn sa deja. M tande mizik ou chante yo deja. Epi tou, si n ap fè yon event, nou ta renmen Gayline chante nan event lan. Rele Gayline. Rele Gayline. L ap fè pri avè nou, l ap vin chante, si se nan maryaj, nan nenpòt aktivite. Gradyasyon, l ap vin chante pou nou, li konn chante. Exactement. Se frè ak sè nou ye, se Ayisyen nou ye, youn sipòte lòt. Donk mwen di w mèsi ankò Gayline. Donk à la prochaine. Mwen pase bòn nwi. Mèsi. M ap gen yon live tousuit apre sa, si gen moun ki genyen tan toujou, tousuit apre nou fin fèmen la, m gon spesyal live m ap pral fè. Di moun yo ki kote pou y al branche non. Nou mèt ale nan paj mwen, Guerline Orange. Jan nou wè l ekri a, Guerline Orange, m ap pral live la nan, ap fèmen live sa, m louvri lòt live la. Enben, ok. E m ap pral pale de yon bagay ki trè, trè, ki trè, ki trè frajil e ki trè enpòtan. Enben, ok, m pral branche talè la. Ebyen, nou di tout moun ki anba live la, pase bòn nwi. Mwen swete semèn nou fructueux, nou fè bon bagay, nou pran de bòn desizyon, nou bay pitit nou anpil ankadreman. E ankò, n a wè dimanch pwochen. Bye. Bye bye.